Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour mes amours, bonjour, bonjour, bonjour. Se ti zanmi nou Princess Massos, m salye nou tout nan non Granmèt la. Kòman nou ye? Èske nou byen? Mwen menm mwen byen, gras a Dye. M ap lite avèk sekou Bondye. M espere ke nou tout nou byen tou, gras a Dye. Kèlke jou m pa fè yon ti pase bò kote nou, men jodi a m deside pou m fè yon ti pase wè nou, konprann nan gran jan. Les filles, kòman nou ye? Les gars, tout ti zanmi m yo, ceux qui sont en France, Brésil, Haïti, partout ailleurs, m salye nou. Mon prince charmant, m salye w, ki toujou ap sipòte m, ki toujou ap gade videyo a. Tout moun bezwen konnen ke konnen prince lan, prince lan ap vini byento, nou mèt relax, stay tuned timoun, sa m gen nou cho konsa. Prince lan ap vini dakò. M ap fè nou konnen. Mwen salye nou, nou tout ansanm, tout telespektatè m yo. Mwen salye nou, mwen kontan pou m la ansanm avèk nou. Nou gen yon ti sijè ke n ap debat ansanm jodi a. Nou gen yon ti sijè ke n ap debat ansanm jodi a. Kisa l ye? Se timoun ki anndan fwaye a. Lòske nou te gen, lòske nou potko gen pitit, avèk lè nou vin gen pitit, ki dega pitit la ka fè anndan fwaye a. E pafwa tou, e nou medam yo nou fè yon pakèt erè tou, nou kite sa kapab kraze yon relasyon. Lòske nou pa konn kòman pou nou jere yon pitit ki vin anndan fwaye a, avèk yon pitit, lè pitit la potko la, potko nan fwaye an. Anpil nan nou fè erè sa. Anpil, anpil nan medam mwen yo fè erè sa. Lòske yo gen mari yo, lòske mari an potko ansanm avèk yo, yo bay mari an tout love. Lòske, ne pa mari an, non, padon, eskize pou ekspresyon. Lòske yo potko gen pitit la ansanm avèk yo, yo bay mari yo tout tan yo, yo bay mari yo tout afeksyon yo, yo bay mari yo, kòmsi m ta di w yo gen tan pou mari a. Oh, lòske vin gen pitit la tonbe nan fwaye an, yo vin neglije mari yo konplètman. E ki se yon gwo erè fatal ke nou fè. Mwen di nou yon bagay. Lòske w te ap viv nan fwaye an, ou te gen timoun, ou potko gen timoun, lè w vin pral gen timoun kounye a la, fò w gentan fè yon preparasyon total kapital pou konnen kòman m pral jere pitit sa avèk mari m. Paske fò m bay pitit la atansyon, fòk m bay mari m atansyon tou. Bon, an nou pral wè kòman nou pral debat kèlke ti sijè ansanm. Les filles, m ap di nou sa, e gen tou, gen nan nou osi ki, kòmsi m ta di w, ki tou pran pretèks. Ya, ki pran pretèks, kòmsi m ta di w, lòske timoun nan vin nan fwaye an, yo te deja bezwen yon, kòmsi nou ka, yo te deja bezwen yon van pou yo vwayaje, yo vin pran arive bebe an ki antre nan fwaye an, kòmsi ta di w pou yo vwayaje. Mwen menm mwen toujou di nou sa, relasyon pa ka neglije. Ke nou vle l, ke nou pa vle l, relasyon pa ka neglije. Ou pa ka neglije patnè w la. Nan ti tan ke ou neglije patnè w la, m garanti w ap peye konsekans lan chè. Trè, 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 trè chè. Ban m di w yon bagay. Lòske ou t ap viv avèk mari w, ou potko gen pitit nan fwaye a. Lè bebe a vin arive, se pa kòmsi nan mari w pou neglije. Se yon plan pou fè pou konnen kòman m pral kenbe mari m up to date avèk pitit lan ke m vin genyen an. So, m pral di w yon bagay. M ap di w yon bagay. So, lè w vin gen mari an kounye, lè w vin gen pitit la la kounye an. Men kòman yo pran swen timoun, kòmsi m ta di w nou menm lè fi ki gen timoun nan fwaye, kòmsi m ta di w ki panse nou kapab plis bay timoun atansyon ke mari nou, or ke nou pa konnen kòman pou nou manage. tankou timoun nan avèk mari nou. M ap di nou sa, mari nou dwe toujou te top priyorite nou. Mwen menm m pa konn doulè nou, m pa konnen doulè nou, mwen dezole, mari nou dwe toujou top priyorite nou nan yon relasyon anndan yon fwaye. So, m pral di w yon bagay. E, ma, timoun nan, lè l vini, nou n ap, n ap prepare pou timoun nan, se vre. Lòske timoun nan antre nan fwaye an, timoun nan pa kapab pou l domine sou mari w, kòmsi m ta di w ou vin pa gen tan pou mari w ankò, ou vin pa gen tan pou ba l love, ou vin pa gen tan pou rele nan telefòn, ou vin pa gen tan, non! E pa konsa! Lè w fè ti bebe an, ou sipoze abitye timoun nan avèk yon sistèm. Paske timoun nan depi nan vant, jan w leve l lan, se konsa l ap leve. Timoun nan depi nan vant, jan ke ou wè, edikasyon ke w ba li depi nan vant lan, se avè l l ap leve. Ou fè ti, lè ti bebe an, lè w leve le maten, ou benyen ti bebe w depi byen bonè, ou ba l manje, ou mete ti poud sou li, epi ou mete l devan televizyon avèk yon ti katoun pou l gade. Pandan se tan ke si mari w ap antre, vin pran, vin pran, vin pran tankou vin pran lunch, li si, w ap gen koton pou mari w paske depi w fin benyen ti bebe an, ou ba l bibon, ou mete l devan televizyon, timoun nan ka kriye. Oh oh, gade yon koze. Timoun nan pa ka kriye? Timoun nan ka kriye. So, nou pran des habitudes kòmsi m ta di w kenbe ti bebe an toutan sou janm nou, kòm yon, se kòm yon idòl. Non, idòl ou se mari w. Premye idòl ke w genyen se mari w ke li ye. So, lè timoun nan, lè timoun, lè w leve w, ou pran timoun nan, ou netwaye timoun ou, ou benyen pitit ou, so, ou mete timoun nan kouche, or, oubyen ou mete l devan yon televizyon, ou ba l yon ti aktivite pou w abitye l depi ti piti avèk sa. Konsa, depi w fin ba l bibon, ou mete l devan ti komik, ou pa nan souke l, souke l, souke l, ou mete l devan ti komik li, w ap gen tan pou pran swen mari w. W ap gen tan, lòske mari w vini, pou prepare, w ap gen tan pou prepare manje pou li, paske si l ap vini nan lè, nan lè vin pran midi, w ap gen tan pou prepare manje pou li. E m ap repete w sa ankò, menm lè timoun nan t ap kriye, se pa yon rezon valab pou w lèse mari w tonbe. Non! Kèl ide! Paske nou, e sitou lèske nou se nouvo manman, nou pa vle timoun nan kriye, nou pa vle sesi. Non, se pa sa. Depi nou asire nou bay timoun nan manje a tan, depi nou asire nou bay timoun nan, nou benyen timoun nan, nou pran swen l, fòk nou pran swen, fòk nou okipe de mari nou. Nou mete timoun nan gade yon ti tele, yon ti katoun, bagay sa yo, ba l yon abitid depi piti, depi nan vant, ba l yon abitid. Lòske timoun nan vin rive sou tè a, pou l pa vin fè yon enpak antre ou menm avèk mari w. Paske m pral di w yon bagay. Lè w ap pran pretèks ke timoun nan k ap fè w, timoun nan ap fè w pa ka, kòmsi m ta di w pran swen mari w, e timoun nan neglije, vire tounen kounye a se timoun nan, e cheri timoun nan m pa t gentan kwit manje. What the heck? Kòman pou gen ma. M pa konprann nou ditou. Kòman pou nou gen mari nou pou yon timoun fè nou pa ka pran swen mari an? Sa vle di? Ban m di w, lè timoun ap kriye se san k ap sot nan je l, e pa dlo? M pa konprann. Lè timoun nan ap kriye, e san k ap sot nan je l? Nou bay pwoblèm wi. Nou bay anpil, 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 anpil pwoblèm. Ou pa ka pran pretèks ke timoun nan fè w pa prepare manje a lè pou mari w. Epi tou, anpil nan nou, lè mari nou sòti, li kite nou avèk yon rad nou t ap bay pitit la tete. Lè l vini, li jwenn nou avèk menm rad la sou nou, n ap bay pou n, kòmsi m ta di w, li jwenn nou tou santi lèt. Oh, ki bagay sa? Se yon piyay. Ma chérie, Avan mari w antre nan kay la, ou si, fò w gentan konnen a kilè l ap vini pou w prepare ti bebe an. Mete bebe an, kòmsi m ta di w pran, mete ti bebe a pran ti van li, mete l devan televizyon l pou l ap regle ti afè l. Epi ou menm pou ranje, aranje bagay mari w, prepare ti manje mari w lè l vini, prepare sa w ap fè ti aranjman nan chanm nan, mete ti spray, ti bagay santi bon pou li, pou l fè yon ti repoze. M pa konn konbyen minit l ap fè ansanm avè w. Sispann pran ti bebe yo kòm yon eskiz pou nou pa pran swen mari nou. Nou gen, nou tèlman move moun, nou gon pakèt bagay ki ban nou, kòmsi n ap pran eskiz, kòmsi m ta di w, pou nou pa pran swen mari nou. Oh, pitit la sesi, epi silvouplè, timoun ap fè nou pa fè sèks avèk mari nou. Nou t ap ri m. Kòman nou fè bagay yo? Ann koze. E koze nou vin koze. Ann koze. Kòman nou fè bagay yo? Kijan nou fè bagay yo? M vle w konprann. M pa konprann. Franchman m pa konprann. Paske m pral di w, timoun nan pa ka anpeche, lòske, ban m di, e, anpil nan nou, nou vin, nou pran yon pakèt pretèks, nou mete, nou bay timoun nan abitid dòmi sou menm kabann ke nou kouche a. Erreur fatale ke li ye. Ou pa ka gon ti bebe pou aprann ti bebe a a kouche sou menm kabann ansanm avè w. Non! Ou pa ka fè sa! Mentnan gen bèso dezyèm men, jiska twazyèm, katriyèm men, kèlkeswa jan sa ye a, aprann a prepare w pou arive yon timoun. E sa k fè ou pa sipoze fè yon timoun lòske w poko prè. So, paske ban m di w yon bagay, lòske ou pran timoun nan, ou mete sou kabann, ou kòmanse abitye sou kabann nan, lòske, bon, A di vrè ke ou gen kèk gon peryòd de tan ke ou ap tann avan ke ou lòske ou fin fè yon bebe pou tou retounen sou nan relasyon seksyèl ansanm avèk mari w. Anviwon di yon mwa edmi, yon mwa, 2 mwa o pli ta. M pral di w, pa janm mete ti bebe an kouche sou menm kabann ansanm avèk nou. Lè w mete ti bebe a kouche sou menm kabann ansanm avèk ou, mentnan w ap pèmèt ke l gate. Toutotan ke ou pa mete l anba vant ou, li p ap janm dòmi leswa. Nou mechan. Nou pran tout eskiz sa yo, kòmsi m ta di w, pou nou, pou nou, pou nou, nou pran tout eskiz sa yo, pou nou, pou nou, pou nou maltrete mari nou, piti fè nou fè konnen ke nou gen timoun, timoun ap sesi, timoun ap, menteuse! Eskiz! Fòk ou gen prensip nan fwaye an, fòk ou gen prensip nan relasyon an, lòske w t ap viv tout sèl, lòske yon timoun vin antre, fòk ou gentan fè plan kòman w pral jere pitit la avèk mari w, paske mari w innegosyab. Sa k pase timoun sa yo? Les filles, mari nou innegosyab. Menm avèk pitit zantray nou, mari nou innegosyab. Paske sonje byen, la parole de Dieu dit, nèg la gen pou l kite manman l ak papa l, li vin mete tèt li avèk madanm li et les deux deviendront une seule chair. Je m'excuse. Nou tou lè de vini yon sèl chè. M pa konn ki afè kòmsi m ta di w, w ap vin di m konsa ke oh e pitit timoun enpe peche w pran e okipe mari w, timoun ap sesi, timoun ap sela. Non! Depi w fin bay pitit la bibon, ou fin bay pitit la manje, ou mete ti pitit la devan yon televizyon pou l gade, fòk ou leve l avèk abitid. Epi lè timoun ap kriye tou, piga nou pa bezwen nan pran timoun nan kòmsi nou mete l sou janm nou pou n ap souke l non. Nou souke l nan chèz lan jiskaske dòmi pran l. Espesyalman pou ceux qui sont à l'étranger. Nou tèlman bay pwoblèm, nou bay pwoblèm tout jan. Anpil nan nou, kòmsi ki deja pa vle fè sèks ak mari nou. Epi tou mwen menm, m gon pwoblèm. M gon pwoblèm avèk nou lè fi. Ki pwoblèm ki ka rive pou nou pa vle fè sèks avèk mari? Mwen menm toujou di nou sa kare bare. Depi w wè yon fanm pa vle fè sèks avèk mari l, li pa renmen l. Depi w wè yon mari pa p fè sèks avèk madanm li, li pa renmen l. Pwen ba. Li pa renmen l. Paske ban m di w, sou mwen menm, moun ki, de moun ki renmen yo, moun sa yo toujou sou sa, de lè rezantan. Ou pral vin di m konsa ke se yon istwa de pitit. Epi tou, ban m di nou bagay, gen anpil nan nou, nou gen timoun ki gen 3, 4 ane, 5 ane, 2 zan, nou leve timoun yo san prensip. Nou leve timoun yo san disiplin. Nou tèlman mechan, gen nan nou ki gen timoun ki gen pwòp chanm pa yo. Sa ka rive gen kèk malerèz ki rete nan yon chanm kay, de twa timoun avèk yon sèl papa yo, y ap veye, kòmsi lè solèy kouche, lè timoun yo dòmi, pou yo veye yon, bon, an nou di sa, nou rele sa yon moman okazyonèl. Ann pale ou menm ki gen pitit pa w ki nan pwòp chanm li. Chak timoun yo gen chanm pa yo. Timoun, nou konnen nou mechan medam. Ooh, nou bay pwoblèm. Medam, nou mechan tèlman. Ou pral fè m konnen, kòmsi m ta di w, ou gen timoun ki gen 3, 4, 5 an. Timoun sa deja pa nan chanm ou ankò. Epi nou pa menm bay timoun nan, timoun yo oken prensip. Lòske mari nou antre nan chanm lan, aprann timoun yo rete nan chanm yo. Aprann timoun yo konnen chanm sa se chanm yo li ye, chanm sa se chanm mari ou menm avèk mari w ke li ye. Si o ka ou mari nou pa la, yo mèt vini. But aprann yo dèske papa nou parèt, ah papa nou bezwen repoze. Fòk nou ba yo prensip. Oh oh. Gade yon koze. Sa vle di, pafwa mari nou nan kay la, lè nou fè jounen avèk mari nou nan kay la, mari nou pa gen dwa o sèks ansanm avèk nou, li pa gen dwa o lanmou, paske sa nou gen timoun nan kay la. Ok, kisa timoun yo vin fè nan chanm nou? M pa konprann. Sa timoun yo chèche anndan chanm lan? Oh oh, nou serye? Mwen m pa ka wè nou la konsa. Nou tèlman bay pwoblèm. Nou tèlman bay pwoblèm medam sa yo, nou tèlman bay pwoblèm. Ou gon, ou gen, timoun yo, nou dwe aprann yo gen prensip. For God's sake. Nou dwe aprann timoun yo gen prensip. Lòske nou met, nou mete prensip sou timoun yo, aprann timoun yo rete nan chanm yo. Aprann timoun yo rete nan chanm yo, aprann timoun yo gen prensip. Chanm sa se chanm papa nou, lòske l vin la, lè l bezwen repoze pou l repoze. Ban m di nou, m pral wete nou kote nou kriminèl. Anpil nan nou gen twalèt pa nou nan chanm nou. Nou wè kòman nou mechan? Anpil nan nou nou gen twalèt pa nou nan chanm nou. Nou gen, nou, timoun yo gen manje yo deyò a. Ti... Ayayay. Nou gen own private si nou. Non, nou pran pretèks. Eh, timoun, ban m di nou yon bagay. Nou genlè konnen gason negosye quand il s'agit de sexualité, de lanmou, de attention, de affection. Oh, menm lè se pwòp pitit li li gen ansanm avè w, li p ap negosye sa. Paske li menm tou, li fè pati yon dezyèm bebe. Bon, le premier bébé. Ou pa ka negosye mari w avèk, avèk timoun, avèk sesi, avèk sa. Menm si se te pwòp pitit li. Timoun yo gen lè pou ba ou atansyon. Men quand il s'agit de moman ou sispèk mari w bezwen atansyon, fòk gentan file kò w anba vant mari w pou bay mari w atansyon ke l bezwen. Nou mechan tèlman. Nou mechan tèlman. Nou mechan anpil anpil. Epi tou, n ap jwenn rezilta tou wi. N ap jwenn, ah! N ap jwenn move rezilta. Paske, m pral di nou yon bagay. Ban m di nou, m pral di nou yon bagay. Lòske nou wè nou pa gen tan pou mari nou konsa, gen moun k ap ba l tan pou nou. Paske gen anpil, nou pa konprann sa timoun. Gen anpil medam deyò a. Se sa y ap tann wi. Medam, Gen anpil medam deyò a, se tann y ap tann mari yo ap vin plenyen ba yo ke nou pa ba yo sèks, mari nou ap vin plenyen ba yo nou pa ba yo manje. Epi, ey, ban m di nou, èske nou serye? Lè mari nou antre sot travay, pou n ap vin di konsa ke pran pretèks ke nou pa gentan kwit manje, epi anpil nan nou rele fè manje, pase pou yon manje chinwa, oubyen pou yon manje restoran. Ban m di w yon bagay. Ou konn ak kisa manje restoran prepare? E nenpòt bagay ou bay mari w manje lakay ou? Non, m pa konprann. Lakay ou se nenpòt trash ou bay mari w manje? Manje, anpil de fwa nou pa konn nan restoran, yo ban nou sòs, sòs la dlo dlo, sòs la gon anvi asid. E nenpòt bagay nou, ban m di nou, èske se nenpòt bagay ke nou bay mari nou manje? Se sa m bezwen konnen. Pa gen lanmò, pa gen maladi men ka grav. Medam, pa gen lanmò, pa gen maladi men ka grav, ka vrèman grav. M pa ka konprann kòman nou ka, kòman nou ka leve yon jou, kòmsi m ta di w pou nou pa asire ke se nou menm ki pou bay mari nou manje. M pa ka konprann kòman nou ka asire leve yon jou nou, sa l ye? Se sa k fè n ap toujou di gen bèlmè ki move bèlmè. N ap toujou di gen bèlmè ki move bèlmè, gen bèlmè ki pa si. Mwen menm m ap di nou sa. Si nou pran yon pitit gason, yon madanm nan lakay li, m pa bezwen konnen, ti Janèt, ti Jojo, ti sesi, sela, sela, bon, lakay li. Nou pran l, nou fè. Paske bon m di w, lè manman pitit la t ap okipe pitit li, li te wè kòman pitit li te gwo, li te wè ti pwa sou pitit li. Si w pran l, ou vin fè lavi l tounen yon lanfè, ou p ap ba l manje, w ap pete joure nan tèt li nan kay la, lè l sòti avèk zanmi, se lè sa l santi l pi byen, lè nou pa gen tan pou n fè manje, n ap pran pretèks nou gen okipe avèk timoun, nou pa gen tan pou n fè sèks avèk mari nou, nou pa gen tan pou n bay mari nou afeksyon. Lè kòmsi m ta di w figi l kòmanse vin rale, lè nòmal, moun pral gade anba nou. Oh oh. Ban m di w, se tout moun k ap siveye w wi. Ou pa konprann sa? Se tout moun k ap siveye w. Se tout moun k ap siveye, kòmsi m ta di w, pou yo wè èske, èske, èske pitit gason madanm nan ap anfòm. Lè madanm nan, lè pitit la pase kot manman l, pou manman l, pou manman ap manyen vant li, manman ap manyen tèt pitit li, pou l ap gade èske pitit li a anfòm. Lè l wè figi l rale figi l, mesye an fin granmoun menm avan lè l poko rive e l ap travay di l pa gen moun k ap pran swen l, li ap gade anba w, se nòmal bèlmè ap pale w mal paske w pa, ou pa, ou se yon fanm ki ireskonsab. Oh, w ap espere pou manman l pa pale? De grenn je manman l ba li, li wè kòman l ap travay pou l pran swen lakay li. Manman ap gade wè kòman l ap bourike maten, midi, swa. So, l ap gade pou l wè si w te okipe pitit li an, pitit la pa t ap nan eta ke l ye an. Epi n ap vin pale bèlmè mal. Mwen menm Princess ki di w sa, m pral di w yon bagay. M pa, se bagay m pako janm fè mwen menm. Pou yon bèlmè jwenn a di pou pale mal sou se, no. Ou konn why? Mari m se top priyorite m li ye. M pa konn doulè w. M pa konn doulè w. W ap di m sa w vle. Ou pral mete m konsa, or w mete m konsa, mari m se top priyorite m li ye. M pa nego, men tout, tout video m toujou fè, m toujou di nou sa, pardon, je m'excuse. M pa negosye mari m avèk menm pitit ki sot nan tray mwen. Pwen ba! T ap sezi wè sa. Menm ak pitit ki sot nan tray mwen, m pa negosye mari m. M sonje lotre jou, m te fon ti, m te fon ti video m mete sou chanèl la, m t ap montre nou. Ou wè mari m, mari m son ti prens li ye. Ou tande prens? Jan w trete nèg la, e konsa nèg, e konsa, e konsa l ap, e konsa l ap trete w tou. E se konsa tou fanmi l ap trete w tou. Si w trete mari w avèk love, ou trete mari w avèk afeksyon, ou trete mari w avèk respè, m garanti w w ap jwenn resipwosite a back. Pa gen okenn fanmi ki kapab vin kanpe nan figi w pou l vin di w nenpòt, nenpòt kwa ke se swa. Les filles, pa gon manman pitit. Avan nou pale bèlmè mal, tchèk sim nou. Nou la avèm? Avan nou pale bèlmè mal, tchèk sim nou. Tcheke sim nou pou nou wè. Kisa, kisa, kisa k wrong nan nou menm? Kisa nou ta sipoze fè nou pa fè? Paske bèlmè yo pa egare. Se tout myèl ki sansib pou siwo yo. Pa gen okenn manman gason k ap wè pitit li ap pase mizè anba yon fanm w ap maltrete l. Gen nan nou menm ki leve men sou gason an. Gen nan nou menm ki p ap kouche avè l, ki p ap sesi, ki p ap sela. Non sèlman. Ou konn sa k pi mal? Ou konn sa m renmen nan nou? Nou p ap kouche avèk mari nou epi nou jalou. Oh. Oh my goodness. Gade, pa gen moun ki jalou pase nou. Pa gen moun ki jalou pase nou lòske nou pa konn kòman pou nou pran swen mari nou. Oh, m pa konn èske se kòman nou, nou kòm nou konnen kòman pou nou pran swen, men se vle nou pa vle. M pa konprann. Ban m di w, ou wè si w ta siwo ke w bay mari w sa l bezwen, ou bay mari w love, ou ba ou ba l sexy a tan, ou toujou la pou li depi l bezwen w, ou pa nan plenyen, ou pa nan sesi, ou pa nan sela, m garanti w ou pa t ap gen tan pou fè jalouzi. Ou wè tan w t ap fè jalouzi an, ou t ap okipe nan prepare rad li. Tan w t ap fè jalouzi an, ou t ap ou t ap okipe nan prepare manje l, nan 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 kòmsi nan ou toujou gade èske l bezwen yon sentiwon de rechanj, èske l bezwen yon kepi de rechanj, èske l bezwen yon sandal de rechanj. M pa konprann. Se sa yo k rele yon fanm o fwaye a wi. Fò w toujou, fò w, ban m di w, pafwa, m ak, ban m di anpil de fwa, mesye yo pa menm gen tan pou y al, pou y al, pou y al, pou y al shopping. Epi ou poko konn sa k pi rèd ankò. Anpil nan nou gen mari nou, nou pa konn ki menm koulè mari. Nou tèlman pa kanpe sou anyen, nou tèlman raz medam sa yo, nou gen mari nou, nou pa konn ki koulè l renmen. Nou achte yon bagay pou li, pou li plizyè fwa, li pa janm itilize l. Ou konn sa k fè sa? Ou pa gen tan pou admire mari w. Ou pa gen tan pou admire mari w, ou pa gen tan pou chouchoute l, ou pa gen tan pou pou gade pou m pou ap gade l pou wè ki koulè l renmen, ki koulè l renmen mete, ki sa l renmen, ki stil li. Chacun a son choix. Pafwa m wont. Serye wi. Pafwa m wont. M tèlman wè sa medam sa yo ap fè nan Amerika, espesyalman aletranje, pafwa m wont. Bon, an nou di aletranje, paske mwen menm tout prèske vi m, m kite Ayiti depi m potko menm gen vrèman gen 18 an. Aktyèlman la, m gen 39 an. Tu vois? Sa vle di ke mwen menm sa m wè medam aletranje sa yo ap fè mari yo, li trè ra, trè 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 ra pou ap pou parèt pou wè on fi. Kòmsi m ta di w, ou parèt on kote pou wè on fi chita, pou l ap pou l ap prepare ti tab, fè bèl ti plezi de zye pou mari l, bagay sa yo. Bagay sa yo, a nos jours, pa fè ankò. Moun sa yo pa gen kilti. Kilti an fini pou yo. Epi, sa ki pi mal la, se kòmsi m ta di w, lè yo, yo, pafwa sa ki menm arive bouyi grenn diri an, yo just mete l sou dife an, pou nèg la leve l al pran l. Bann maledve, bann san prensip, bann san fòmasyon, bann san edikasyon. Ou pa sèvi mari w konsa. Aprann a kite timoun yo kriye. Lè bebe a kriye l gen bèl vwa. Ou pa negosye mari w menm ak pitit ki gen, ki soti nan zantray ou. Pwen ba! Pa gen asòti de la. Pa gen, pa gen kòmsi m ta di w. No! Avan ou gen plan pou fè yon bebe. M ap repete l une fois de plus, avan ou gen plan pou fè yon bebe, gen plan pou wè stil, analize, mete w chita pou wè mari w ki stil de moun li ye. Èske se yon moun ki renmen atansyon? Èske mari w se yon moun ki renmen atansyon? Eske mari w son moun ki vag li ye? Se mwen menm kòm m konnen mwen menm 80, 95 pousan gason. Nèg sa yo tèlman renmen ti afeksyon yo, yo tèlman renmen ti lanmou yo, ti love yo. E, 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 ban, ban, ban m di nou bagay. Fò n pa konfonn seksyalite avèk afeksyon non. Tanpri souple wi. M konnen nou. Fòk nou pa konfonn, fòk nou pa konfonn, kòmsi m ta di w seksyalite avèk afeksyon. Fòk nou pa konfonn fè lanmou avèk afeksyon, avèk fè bagay. Chak bagay sa yo jwe yon wòl diferan anndan yon fwaye. Lè w ap bay mari w afeksyon, se lè vire tounen w ap bo l. Vire tounen w ap bo l, w ap manyen ti vizaj li, w ap di baby you look cute honey, you look so cute, I love you. W ap di l li gade bo de lè rezantan, w ap valorize l, w ap anbrase l, menm lè l ap dòmi, lè l fè ti leve, mwah, w ap ba l ti bizou l pantan, ou jwenn, li jwenn ou ap bo l, kòmsi m ta di w w ap ba l ti hug de lè rezantan. Bagay sa yo pa gen aryenavwa avèk fè sèks, you know. Fò n pa pran, don't take me wrong, please. Don't take me wrong. For God's sake. Nou gon sistèm nou toujou ap prese kouri, kouri, moute sou kabann nan se vaw, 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 epi sa nou, kote nou prale? Sa k pase timoun sa yo? M pa ka wè nou. Fò w pa konfonn fè bagay avèk afeksyon. Lè w, lè w, lè w, menm lè w fè manje pou mari w, ou fè, ou fè manje avèk afeksyon. Menm lè w ap sèvi mari w, ou sèvi mari w avèk afeksyon. Lè nou fin fè, nou fin fè ti vyann fri an, nou pa fè vyann nan fri twò, twò di, nou fè l, nou, nou fri l trè wolen. Aprè sa nou mete, nou mete ti zonyon, nou mete ti piman wouj, vè, blan, ti zonyon, bagay sa yo, nou mete ti, ti piman, ti, ti piman ble, ti piman wouj sou li. Nou, nou, gade, nou fè bagay la gade bèl. Pafwa, nou achte ti, ti cheese cake, nou, nou, nou achte ti, ti, ti whipped cream nou, ti bagay sa yo, nou, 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 avèk ti cherries nou. Lè n ap, lè nou fin fè mennaj nou manje, mari nou manje, nou mete yon ti, yon ti, yon ti bagay cheese gato oubyen cheese cake, whatever cheese, I don't know, whatever sa l ye an. Ou mete ti dekorasyon sou li, ou sèvi l avèk afeksyon. Sa rele afeksyon. Pa vin konfonn afeksyon avèk fè bagay. Oh, m fè bagay avè l chak jou. E afek, non, sa, sa pa rele afeksyon non. Tanpri souple wi. Ou konnen non. Bann tèt chaje. Timoun, nou mechan anpil wi, nou konn sa? Dekalaw mwen wè, mwen wè nan relasyon se jou si. Dekalaw mwen wè nan relasyon se jou si. Waw. M pa gen bouch pou m pale. M pa gen bouch pou m pale. Nou fè anpil erè lè fi. Nou fè anpil erè. Epi de twa jou lòske nou pèdi nèg nou, n ap, n ap, n ap pale anpil, n ap sesi, n ap, nou bezwen voye toya gen nanm nou k ap fè maji, k ap fè vye grimas. San se pa nou pa konnen nou menm nou deja se yon makak pou tèt pa nou deja. Nou se yon gwo maji. Why si w, si w gen maji lakay ou bezwen al fè maji pou yon nèg? Oh. Ban m di nou. Jan m te di nou la fwa dènyè a. Lè mari nou antre, mete, mete ti sèvyèt pou li. Mete, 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 pa sispann pran pretèks nou gen timoun, nou gen ti bebe. Bay ti bebe a prensip, leve ti bebe yo avèk prensip. Oh. Sa met gen koze wi. Si Sispann, lè mari nou vini, mete, kite mari nou jwenn sèvyèt sou kabann nan. Kite mari nou jwenn, nou mete ti pat pou li, nou mete savon, a mete ti dezodoran, bagay ti pafen, ti souvètman pou li. Malerèz ou fè yon jounen travay byen di, e menm lè nou menm n al travay tou, anvan nou ale kite afè l sou kabann nan, toujou ba l ti love la. Timoun sispann negosye mari nou avèk yon ti bebe, avèk piti zantray nou, mari nou rete mari nou, 2 3 jou la yo fin grandi la se wè nou wè yap pase, men se vye malere an kap rete avèk nou nan kay la kap fè baton vyeyès kap pouse, gen kap pouse lòt sou chèz woulant, come on guys! Humm. M wont. M wont. Mwen menm, m pa gen tan pou m fè jalou pou gason. Non. M pa gen tan pou m fè jalou pou mari m. Ou konn poukisa? M twò okipe pou m pran swen l. M twò okipe lè dedan tan pou m ap sere ti sipriz pou li, chèche ti sipriz, bagay ki pou fè l plezi. M twò okipe avèk de lè choz, de trik ki gen plis enpòtan ke fè jalou. Paske m pral di w yon bagay, lè w gen mari w, w asire w ba l manje l, ou ba l bwè l, ou ba l ti love li, ou ba l ti afeksyon l, bagay sa yo. Epi ban m di nou yon bagay. Fè lanmou pa gen aryen avwa avèk fè bagay. Nou pat konn sa? Fè lanmou pa gen aryen avwa avèk fè bagay. Fè lanmou rete fè lanmou, fè bagay rete fè bagay. Tanpri souple. Tanpri silvouplè pa vin deranje bagay yo. Gen anpil nan nou ki toujou prese. Nou pa gen tan pou n fè lanmou avèk mari nou. Se yon kesyon de 6 kreyòl pran mwen jan ou wè m la. Ki bò? Oh oh. E, ban m di nou, ki bò? Timoun, nou serye? Non, pa di m nou serye. Nou serye? Fè lanmou pa gen ryen avwa avèk fè bagay. Ou gen dwa pase nenpòt inè de tan w ap karese mari w, ba l love, fè lanmou avè l, fè l santi ke l sou tè, mete de pye l sou tè, fè l santi l dan le ben. Fè sèks se bagay ki jiska la dènyè è. Ahh. Ou pa gen tan pou bo a mari w, ou pa gen tan pou karese a mari w, ou pa gen tan pou souse bouch li, ou pa gen tan pou bay ti tatou sou li, ou pa gen tan pou fè anyen, ou pa gen tan pou souse ti bò kou l, ou pa gen tan pou fè anyen menm. Anpil de fwa se just siye m tankou yon planch. Ou pa gen tan pou ba l yon ti piwili pou souse kann li. An an. Ban m di w. Lè w pa fè lanmou avèk mari w, gen moun k ap fè lanmou avè l pou ou. Ou pa gen tan pou fè lanmou a mari w, gen moun k ap fè lanmou avè l pou ou, m di w. A, sa w kò w konsa. Men, ban m di nou yon bagay. Gen moun ki fòse nou pou nou pran mari. E si nou konnen nou pa konn kòman pou nou trete mari, why nou pa rete, rete nou pou kont nou? Sispann fè moun gade anba nou. Ban m di w yon bagay cheri. Lòske w gen mari w, bay mari w love, ou pran swen mari w, ou respekte l. Mwen menm m toujou, m toujou, m toujou, m toujou renmen pale de respè. M toujou renmen pale de respè. Ou konn poukisa? San respè pa ka gen lanmou. Pardon. Depi w pa respekte mari w, ou pa ka damou. Ou pap janm konn ki gou afeksyon gen. Ou pap janm konn ki gou lanmou gen. N ap toujou siye bagay la tankou yon planch ak yon plim chaje w. M pral di w yon bagay. Lanmou pa rete kote ki gen jouman. E sak fè m pral di, se sak fè m ap di nou, fè sèks avèk mari nou pa gen aryen avwa avèk fè lanmou. Nou bay pwoblèm. Fè sèks pa gen aryen avwè avèk fè lanmou. Fò w pran du tan pou karese mari w, pou admire. Nou twò prese, nou toujou prese. Pafwa mesye yo prese, pafwa medam yo prese. Kote nou prale? Fòk nou toujou aprann a satisfè dezi youn lòt. Epi tou, m ap di w sa toujou, depi w maledve nèg la p ap janm fè lanmou avè w. L ap just mete w la baton chokola. Depi w maledve, gason p ap janm fè lanmou avè w. Non sèlman li p ap gen anvi pou l fè sèks, li p ap gen, li p ap fè lanmou avè w menm. Gason pa renmen fanm maledve. Gason pa renmen fanm k ap di betiz. Aprann a valorize mari nou. Aprann a pran des excuses kòmsi m ta di w, nou pran timoun ki nan fwaye an, kòmsi m ta di w pou nou maltrete mari nou, pou nou fè mari nou moute lesyèl, padon, paske gen timoun. Timoun yo sipoze gen prensip. Nou sipoze leve timoun avèk prensip anndan kay la. Aprann kò, aprann viv byen avèk mari nou devan timoun yo, pou demen si Dye vle lè timoun yo al fè fwaye pa yo tou pou yo kapab wè kòman manman yo t ap viv ansanm avèk papa yo, kòman papa yo t ap viv ansanm avèk manman yo, pou yo kapab fè menm bagay la tou. Epi tou, menm bo nou p ap bo mari nou devan timoun sa yo. Men, nou gen kilo. Men wi, nou gen kilo, byen si. Nou gen kilo, timoun. Aprann, aprann anbrase mari nou, aprann ap bay mari nou bizou, aprann kòmsi toujou manyen devan timoun yo, toujou di cheri, you look cute, valorize mari w menm nan figi timoun yo, pou timoun yo kapab leve avèk respè pou mari w. Gen anpil nan nou, nou tèlman maledve, menm timoun yo nou fè pa respekte pwòp papa yo nan kay la. Mwen menm sa m wè medam sa yo ap fè, mwen menm, mwen konn sa k pase. Medam kòman nou fè pou n fè bagay sa yo, kòman nou fè pou n fè yo, di m kòman nou fè pou n fè yo. Nou fè nou fè menm nou fè pwòp pitit nan pa timoun nan pwòp menm pwòp papa l li pa respekte l. Tèlman li wè ou menm ki manman ou pa respekte papa a. Ou just pran papa pou yon pil fatra. Papa w pran pou yon pil fatra, se papa k ap leve chak jou ki pral bon ki pral bay yon blan 8 èdtan. Pou l jwenn manje, pou l jwenn kòb pou l te kiyè bil nan kay la, pou l pran swen w. Ou pa bay sa enpòtan non. Sa pa gen valè nan je w non. Mwen renmen gade nou anba linèt. Mwen renmen gade nou anba linèt. Paske sa rele la mechanste. Sispann pran pretèks se timoun ki fè nou pa bay pa bay mari nou atansyon. Sispann pran pretèks se timoun ki fè nou pa nou pa trete mari nou byen. Sa son mansonj ke li ye. Se paske nou pa òganize, nou pa nou pa mete oken nou just leve tankou kabrit nan kay la, nou pa gen oken prensip nan kay nou. Chanm lakay mwen, ou wè chanm, ou wè chanm lakay mwen? Ou wè chanm lakay mwen? Ou wè chanm? Sa se nan chanm mwen ye la. Sa se chanm ki rezève pou mari m. Depi ou wè l pa la, la timoun yo bezwen m la, yo ka antre la. Yes. Depi mari m la, sa se chanm pèsonèl a mari m li ye. Lè nou bezwen timoun yo la, nou sòti deyò la, n ap bay kont ti blag nou la, bay nou chita nan kwizin nan, or nan salon, living room, ba, ba. But depi ou tande n antre anndan, kèlkeswa moun nan ki bezwen fè w frape tok, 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 tok. Chanm nan sou kle. Oh. Paske ban m di w yon bagay. Bagay sa ki rele love la, ki rele sexualité, li pa gon lè ou fè l non. Li pa gon, pa gon schedule pou li. Ou pa konn ki lè n ap antre la, nou yon ti mizik la, nou fon danse la, nou tande danse bizou kòmanse men yete, ep, sa tande, pim, danje pou Brezil. Pa konn sa? Nou fè nèg yo tèlman pale nou mal. Nou fè gason tèlman pale nou mal sou travay yo. Nou fè gason tèlman pale nou mal lòske yo sòti nan bank domino kote y al jwe ak zanmi. Ban m di w yon bagay. Kòman m ta fè? fè, bon, ban m di nou, nou, kòman m ta fè, epi nou pa vle mari nou sòti al jwe domino, nou pa vle mari nou sòti. Se nòmal pou chèche yon bagay pou l distrè l, bann lougawou, bann dyab. Se nou menm ki fè l fè sa. M pral di w poukisa. Ou pa gen tan pou ba l lanmou. Ou pa gen tan pou ba l afeksyon. Ou pa mete l kouche kote ki pwòp. Ou pa gen tan pou mete ti manje nan bouch mari w. Ban m di w, depi kilè w sonje ou pran yon kiyè w mete yon ti manje nan bouch mari w? Depi kilè? Pou nou sonje? M pa kwè w sonje. Depi kilè w sonje w bo mari w? Depi kilè w sonje w abrase mari w? Depi kilè w sonje w fè zong mari w? Depi kilè? Nou rasis konsa. Bann rasis. Epi toutan n ap joure, lè nou sou travay nou avèk kòlèg nou toutan n ap joure, gason pa bon, gason pa sesi, gason pa sela. Nou toujou, anpil nan nou ki pa pran swen nou, nou toujou wè gason pa bon, n ap toujou wè gason pa bon, paske gason pa bon pou fanm ki fanm ki pa bon avè l. Ou kot sa nou pa konprann nan? Sa byen regrèt. Pou mwen, nou leve, nou gen yon kilti. Nou gen yon kilti. E nou aprann, lè nou leve an Ayiti, espesyalman pou se ki son an Ayiti, an Afrik, nou wè, nou konn, nou gen kilti sa trè byen, kòman, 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 kòman nou sipoze respekte mari nou, kòman nou sipoze admire mari nou, kòman nou dwe akòde respè avèk mari nou. Jounen jodi a, se yon kesyon de Amerika. Lòt jou, m te sot avèk baby, m t ap pale avèk yon moun, lè mwen menm avèk baby l ap wè kòman nou viv, epi kòman moun nan, moun nan di nou, moun nan di mari m konsa ke, ah, ou mèt medaye madanm ou wi, kareman. Oh, Amerika pa gen bagay konsa, Amerika pa gen afè kòmsi ou pa kwit manje ba gason. Bann lougawou! Bann dyab kote nou ye? Ou sipoze ranplase yon manman pou mari w. Ou sipoze yon dezyèm manman pou mari w. Fò toujou ap tcheke vant li. Fò toujou tcheke si l oke. Toujou ap mande cheri ou byen? Kisa w vle m fè pou ou? Èske w vle m fè yon bagay pou ou? Fò toujou pale avè l, toujou tchek sou li. Li p ap janm gen tan pou bank domino. Lè w tande l antre nan chanm nan la konnen w pral ba l ti plezi la ou l ap tou gade l ap anvi l ap anvi antre l ap anvi vini nan chanm lan li konnen gon bagay k ap tann li tèt tèt li gade menm lè l nan travay la depi tande depi lide l frape sou ou pam Jojo ap fè yon kout tèt. Nou konnen byen de kisa m ap pale pa vin mande m esplikasyon non. Leve timoun yo avèk prensip. Silteplè, leve timoun yo avèk prensip, lòd, disiplin. Lòske w gen mari w, mari w pa negosye avèk pitit. Edikasyon, kòm men vi prive mari w pa gen aryen avwa avèk, avèk, avèk edikasyon ke w gen pou fè avèk pitit ou. Sa se de bagay diferan. Sa se de bagay diferan. Mwen menm, mwen regrèt sa wi, paske nou bay, nou bay mesye yo twòp a di pou yo pale nou mal. E pafwa anpil nan nou gen yon pakèt enpòtans lakay nou, nou kite zanmi enfliyanse nou. Sa nou chèche lakay zanmi? Sa nou bezwen kay zanmi? Nou t ap ri m. Mwen? Sa m pral chèche lakay zanmi? Kisa m pèdi lakay yon zanmi? Si zanmi an malad, si m pral wè l, si l lopital, m pral. Bon! An dotre tèm tou, m pa gen zanmi. Tout tan m pou mari m. Tout tan m pou mari m, tout tan. Oh, oh, gade yon koze, tout tan m pou mari m. M toujou okipe avè l, nou toujou gen yon plan, nou toujou gen sa pou n fè, nou toujou gen sesi, nou toujou gen sela, nou toujou okipe. Nou bay pwoblèm anpil. Nou bay pwoblèm anpil. Les filles, reveye nou, medam reveye nou. Fwaye nou konstwi a mete prensip ladan l. Si w gen pitit, kòmanse aranje bagay yo. Si w poko gen pitit, si w poko gen pitit, kòmanse prepare, fè preparasyon pou arive pitit la. Kòman w pral jere pitit la avèk mari w. Paske fò w kenbe, medam, mesye yo son smartphone yo ye. Fò w toujou ap update yo. Fò w toujou ap update yo. Fò n toujou ap update mari nou. Yo toujou mande pou yo update. Sa vle di si w konnen w ap neglije yo, se ke se wè w pou wè w pa gen mari nan kay la. Bay timoun yo fòmasyon, bay timoun yo edikasyon, aprann timoun yo konnen ke ou fòk, fòk kòman pou yo viv avèk mari w, aprann timoun yo, lè w gen yon tan pou yo se tan pa yo, lè se tan mari w la se tan pa mari w ke li ye, li pa ka negosye. Timoun nan chanm nou, mari nou bezwen fon ti repoze, li pa ka repoze, mari nou bezwen, bezwen yon ti atansyon nou pa gen atansyon pou nou ba li paske o timoun yo ap vin la, sa timoun yo ap vin chèche? Lè w gad nan mont ou wap wè l fè 13 è tande cheri. Kite nou la. Swete ke nou tande m. Swete ke nou konprann. Chèche prensip mete nan relasyon an. Veye timoun yo, veye fason n ap jere mari nou avèk pitit. Paske, ban m di nou, nou pa wè, nou pa wè menm pwòp pitit la, nou, se pitit la se pou mari nou li ye. Nou pa wè sa? Pitit la se pou mari nou li ye. Epi, avèk menm pitit sa nou gen li al fon lòt fanm. Se pa fòt li. Waw, se pa eksprè l fè. Se jis paske l ap chèche yon bagay ke ou pa ba li l. Ou vin neglije, gason pa renmen lè madanm li neglije l. Li renmen pou toujou ap update li, toujou, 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 toujou mete l sou sa, toujou fè l konnen ke l son nèg. M pa wè, m pa ka wè nou. Nou bay twòp pwoblèm. Nou bay twòp pwoblèm. Les filles, réveillez-vous. Se pa tan pou nap pou nap pral kay zanmi, se pou nap rele entèl nan telefòn epi men mari nou la avè nou nan kay la. Nou nan telefòn nou gen inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, 15, 20 minit nan telefòn. Mwen ki ta pran nou sèvis sa. M pa di m pap fè 1 minit, 2 minit pale avèk yon moun nan telefòn, m pa di sa. Tout sa depan de kisa m ap diskite an, yon 3, 4, maksimòm 5 minit. Petèt si mari m pa la tou li pa gen bezwen sèvis mwen, okey, yes. Mwen! Les filles, se a nou de jwe. 4 la nan men nou. N ap bat kat la e nou k ap bay zèl. M pa konnen kisa nou pral deside fè. Èske n ap kite fwaye nou pèdi, peri, toutan pou mari n ap kite tou vid anndan fwaye an, sa vle di mari nou pa ka gen, pa ka gen kontwòl nou, pa rapò nou toujou ap pran pretèks ke o timoun yo, se si, si, timoun yo vrèman, timoun yo pa yon, timoun yo pa yon eskiz pou n ap maltrete mari nou. Timoun yo vrèman pa yon eskiz. Se paske nou pa mete prensip, nou pa mete lòd disiplin nan fwaye a. Lè fi m renmen nou anpil, m toujou di nou sa. Sa toujou ke nou toujou, mari nou toujou, lè nou rive kote pou mari nou toujou ap di, ah madanm mwen, madanm mwen se sesi, madanm mwen se sela, madanm mwen se prensès mwen, madanm mwen m pa negosye madanm mwen. Se sa m renmen tande. Lòske nèg ap pale fanm mal, pale sesi, nou bay twòp a di lè fi, nou bay twòp a di. Mes amours, bizou mwen m kraze rak paske nou fin fè m ti granmoun nan bagay pale anpil, pale anpil sa yo. Mwa! Pa bliye. M renmen nou anpil ok. M love nou bokou bokou. Se te Masous. Princess ti zanmi w lan.